Pa janm malad. Pa janm malad. Sèl maladi m konn genyen mal dan. Mwen genyen m rache yo. La m rache 3 dan pou 12 dola Pòtoprens. A 6 dola. Mwen te rache dan. E a Moskou. A 4 dola. A 4 dola. Rive viv 100 lane, se pa yon ti bagay, se pa yon ti zafè. Menm Labib fè n konnen ke lòm pa ka viv plis ke 70 an. Nan optik sa a, nou prezan egzakteman kay Madam Baptiste, née Clarisse Raphaël, pou nou vin pale avèk fanmi an, pou nou konnen kòman yo santi yo jodi a, pou yo selebre 103 ane bèl madam sa a nan komin Lèzanglè. Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Guerrier Ricardo. Mèsi paske w ap gade nou. Zangle imaj, se ou se mwen. Zangle imaj. Bonswa. Bonswa PDG, bonswa Zangle Imaj. Jodi a nou ansanm avèk fanmi an, sa fè nou plezi paske nou dakò pou n envite Zangle Imaj pou nou dyaloge sou pèsonaj robis sa ki egziste depi 103 ane sou latè. E nou pral pale de tou. De tou. Paske. E de rien. Non, ya, de tou e de rien. Paske jodi a la, m panse ke pou mwen menm ki chita avèk yon moun ki viv plis ke, plis ke syèk sou latè. Donk, m panse ke se yon gras. E Mesye Malherbe, donk se ou menm ki avèk nou, alò se ou menm ki gen mikwo a. Se pitit Madam Raphaël, pa vre? Madam Josapha. Madam Josapha Raphaël. Èske ou ka eksplike nou konbyen pitit li genyen e nan ki ane ke li fèt? Epi, èske ou ka eksplike nou osi kisa ou panse, selon ou menm, ki fè ke bèl madam sa a viv tout tan sa a sou tè a? Mèsi bokou PDG, mèsi bokou Zenglen Imaj. Yon tout plezi a se pou nou menm fanmiy lan ke nou te deplase vin fè entèvyou sa a avèk nou apremidi a. Donk, tout le plaisir est pour nous. Mwen kontan anpil, anpil, anpil. Trè byen. E pou madam Josapha Baptiste, née Clarisse Raphaël, li fèt egzakteman le premye avril 1923. 1900. Se pa yon ane ki envante, se pa yon aj ki envante, se aprè verifikasyon dans les archives du presbytère, et à cette époque-là, je travaillais au presbytère, donk m te jwenn sa. Alò, eskize m, nou ka di ke manman w la depi avan dezyèm gè mondyal. Egzakteman. N ap kontinye. Premye avril 1923. Epi, lè m te fin wè sa, epi m te vin rapòte l sa, paske m pa t janm tande pèsonn di ki lè l fèt. Gen de moun yo di w gen tèl laj, men pa ka fouti kalkile. Se vre, se vre. Mwen, m ale dirèk, m ale o bi, mwen jwenn sa. Lè m vin la, m di manman, kès si manman w egzakteman, m verifye, kès si papa w egzakteman, m verifye, epi marenn, parenn, tout sa l di m yo, mwen jwenn egzakteman. Donk, byen konfime nan achiv la. Trè byen. Se depi lò, mwen kenbe dat sa a, epi chak ane, nou toujou kanmenm komemore l. Se konsa. Èske ou panse ke manman w gen yon bagay diferan ke l manje pa rapò a lòt moun yo ki pa menm ka rive nan laj sa? Wi, se diferan, se diferan, paske tout sa moun nan te konn konsome, se te pwodui natirèl, pwodui loko. Men koulye a ta tout bagay se faire venir de l'étranger, se bagay chimik yo manje, ou konprann? Se vre. Mentenan, Èske w ka di nou ki pi gwo maladi manman w soufri? Non, prezantman se sèlman dyabèt epi avèk ipètansyon ateryèl. Ki pa deranje. Pou le moman. Men pa fè gwo, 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 gwo maladi. E se l'une des raisons aprè Bondye ki fè l la toujou. Se sèlman dyabèt epi ipètansyon ateryèl. Èske manman w gen lisidite l, li ka pale? Se sa? Bon, wi, li kapab pale, wi, trè lantman, epi avèk difikilte, ou konnen gen pwoblèm de surdite. Wi, akoz de laj la. Akoz de zòrèy la tou, ke li pa tande. Bon, li kapab fè sa l ka ba ou, la ba ou, ou konprann? Ya, n ap eseye mande l sa. Padon? Lapli. Wi, li pral fè lapli vrèman, men sa l di a se sa, li pral fè lapli. Se kòm en bebe. Donk, fòk nou ale pli vit, pa vre? E konbyen pitit manman nou genyen? 6. Li te fè 7, youn mouri, men gen 6 ki egziste. Gen gason avèk fi? Wi, gen 3 gason, 3 fi. Lene se Rita, Madeleine se dezyèm, mwen menm twazyèm, Ketty katriyèm, Théa senkyèm, epi Richard sizyèm. Trè byen. Ki pi gwo, alò, ki, èske ou ka eksplike nou ki manje egzakteman manman w plis renmen? E, ki manje li renmen? Bon, M panse ke viv yo, renmen poban anpil, renmen viv yo, patat, nou viv alimantè. Donk se konsa manman w manje ki fè. Se ke pwodui lazòn, ou konprann? Se sa yo manje. Trè byen. E fè l fè yon ti pale avèk nou non. Manman, ou ka fè yon ti pale avèk jèn òm? Kòman w ye? Kòman w ye? Manman, m pa bon, m pa bon. Ou pa bon? Sante a pa twò kòrèk? Sante a pa bon ditou. Pou semèn sa a, m pa bon ditou. Oh, pou semèn sa a w pa bon. Rakonte nou eksperyans ke w te fè. Wi, pandan tout tan. Demwazèl. Wi. Komès, mwen te fè ti komès. Ou te konn fè ti komès? Wi, mwen madanm konbe sa. Madanm konbe sa m te konn vann. Ok. Paske lè ou koud, ou koud, lè kredi fè twal alamòd. Madanm konbe sa. Ou fè, ou achte twal la, ou taye l, fè wòb, fè chemiz, fè pantalon. Ou vann. Ok. Ou te konn koud tou? Ou te konn koud? Wow. Li te konn fè inifòm lekòl mwen wi, lè m te lekòl kay mè. Pakoti. Ok. Madanm konbe sa. Non, sa te madanm konbe sa. Kounye a e Kennedy. Ah, Madanm konbe sa, se vre, se vre. Madanm konbe sa. Madanm konbe sa. Donk se konsa yo te Atè te konn vann li, atè. Oh, ok, sètadi lè ke yo achte, yo fè, yo achte twal la, y ap vann li, se konsa yo kòmsi yo te tou rele machin yo. Yo tou konfeksyone li, chemiz, pantalon, epi yo tou. Ou pran yon pyès twal nwa, fè di son so hard. Nan yon pyès twal, yon pyès. Ok. Apre sa, kisa w te konn fè ankò? Kisa w te konn fè ankò apre sa? Achte twal la okay. Ou taye, ou te pantalon, ou ba yo fè pantalon anike. Ou fè wòb isi, fè chemiz, wòb. Chemiz a wòb, a fanm wòb a. Ok. Mwen wòb la 2 goud edmi. 2 goud edmi, ou te konn vann wòb. Lè Kennedy pa t ko alamòd. Ya, pa t gen Kennedy vre. Madanm konbe sa? 2 goud edmi an, e gwo lajan l te ye lè sa, wi. 2 goud. Pa vre? Ou te konn toujou fè gwo benefis? Ou al nan mache ou vann. Ou vann yon wòb 2 goud edmi. Vann yon chemiz 2 goud edmi. Vann yon pantalon 4 dola. Kòman w santi w lè w wè ke ou fè plis ke 100 ane ap viv? M pa janm malad. M pa janm malad. Sèl maladi m konn genyen, mal dan. Dan fè mal. Mwen genyen, m rache yo. La m rache 3 dan pou 12 dola Pòtoprens. A 6 dola. Mwen te rache dan. E Jan Bosko. A 4 dola. A 4 dola. A 4 dola. Jan Bosko. Lasalin. Oh ya, ok, ok. Lè n marye, Jozafa te gen 40 an, li menm te gen 26 an. 26 an. Yo marye an 49, 1949. E sa k fè nou kwè nan laj la. Nou konn tout bagay yo nèt, wi. Wi, Jozafa mouri gen 48 an la, 5 me pral fè 48 an depi l mouri. Depi l mouri. Depi lè manman, depi lè papa w mouri, manman w tou rete. Wi, konsa, e nou menm k ap viv avè l an fanmi. Vèv, yeah, tou rete vèv. Men mwen kontan lè m wè ke nou tout ap viv avè l an fanmi. E 53 an l te gen lè papa m mouri, l avè 53 an. Men kounye a, Li gen 103. Anviwon 50 an. 50 an plis. 50 an. Yeah. Trè byen. Mesye Malèb, m panse ke manman w di nou ase. Wi. E m panse rès, alò, m panse ke ou menm, dòt kesyon ou kapab ede nou reponn yo. Yes. Kòman manman w te fè pou ke li te leve nou? Li di nou li te konn vann twal, nou konprann sa, men nou gen papa w tou sa, ki te konn ansanm avèk li, epi nou wè nou gen tè, nou gen kay. Rakonte nou istwa sa, kijan w konprann. Depi m jèn, manman m, vrèman, jan l di w la, te koutiryè. Pa koutiryè a pwòpman pale, ou konprann, men li te konn fè degaje yon ti machin, machin a koud a la men. Bon, se konsa l te ye lontan, se pa woutin moun yo aprann. Mwen sonje te konn koud inifòm lekòl nou, ti bout pantalon, chemiz, sa yo k ap vann 2 goud edmi an, se alepòk la. Epi apre sa, te konn fè komès, m leve m jwenn ap vann pen pa komisyon, pen 10 kòb, tibè 10 kòb, sik, te konn vann tout bagay sa yo. Tabak, non, tabak la se pa twò, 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 twò lontan, men se tabak la ki vin dènye, dènye, dènye moman ki jiskaske li rive la. Atè mwen di, si l mouri, pa mete l fè tabak anba tèt li, li pa prale. Oh, li di sa? Wi, li tèlman adikte a tabak la. Gen yon bagay l ap di la, wi. Ou konn Zeno, ou konn Mari, m konn tout sa, Moron, m konn la, m konn tout sa. Kisa w konn al fè lòt bò sa yo? Kisa w konn al fè? A madanm konbyen sa? Oh, w al vann, w al vann twal. Pakoti. La Kennedy pa t konn alamòd. Lè ke ou pral nan zòn sa yo, kijan w fè pou w ale? Lè ou pral nan zòn Ansdèno, lòt zòn lwen sa yo, kijan w fè pou w ale? Èske se a pye? Èske se sou bourik oubyen machin? Sou bèt. Men ou te konn. Sou milèt, mwen. Sou milèt. Ou te konn pase anpil mizè nan wout la? Nòmalman, ou te konn dòmi nan wout? Non. Kote m prale la, m dòmi. Ah, mari, m al mache la maten. M retounen aprèmidi, m dòmi Ziwa. Ok. Men lè konsa, ou leve bonè, bonè, wi, pou ale. Ah. M soti bonè. Paske gen vòlè kou a kounya. E se kounya m pa ka fè sa, non. Se pou kounya m pa ka fè l. Ak vòlè. E mwen sèl la, ak bourik mwen, ak bourik mwen. Li rele bourik mwen kanson fè. Kòman bourik la te rele? Kanson fè. Kanson fè. Bourik mwen. Li rele kanson fè, li gen kouray. Moute tout mòn nan Dànmari. Moute tout mòn sa. Mande kot bourik la. Kot bourik la menm? Kote l? Kote bourik la? Sa k te pase bourik la? Bourik la. Kanson fè, kote l? Kote l ye? Li mouri. Li mouri. Gran Rivyè te desann. Mare, mare l pou mwen, yo desann, yo pran l. M kriye. Ou kriye. Li konn tout Ziwa. Li konn tout, sèl Okay, li pa ta konnen. Sèl Okay, bourik la, ou pa t ale a bourik la. Èske w te la sou siklòn Azel? Siklòn Azel, kisa w te viv nan epòk siklòn Azel la? Sa m te viv? Nan epòk siklòn Azel. Oh, siklòn Azel. Siklòn Azel, men timoun sa yo te fèt wi. Siklòn lan kraze yon gwo kivèt mwen plen rad. Rad fin lave, men se ke rad la, lakay, panno tonbe sou li. Li pral. Ok. E apre, e nan menm siklòn sa a, bourik la te ale nan dlo a? Pou m al nan vwazinay a, e Rita bèbè a. Premye moun ki kouri Rita. Siklòn nan. Rita kouri l kite w pou kont ou? Kouri l premye. A pa li. Nou konn istwa pi byen. Nou mèt ban m, m ap koupe bout pati ke nou pale yo. Se istwa ki pi bèl yo, nou mèt di m yo epi pou m fè l rakonte m yo. Paske istwa bèl lè l ap rakonte yo. Bourik kanson fè sa a, ou wè l di li kontwole tout peyi avè l la. L achte bourik sa mèkredi pou 7 dola nan men Ti Rafayèl. 7 dola, gwo mal bourik. Epi jedi pi bonè, li gentan sere l depi 2 zè di maten. Li pati l al anba. L al vann tabak. L achte bagay tou, li vin vann isi, li retounen achte tabak l al vann. Nan epòk la, ou te gen lespri, wi? Oh, gwo moun mwen te ye, gwo moun. Donk, nou toujou ap veye nan chemen, paske lè l anba larivyè, l ap pote lèt, lè sa, galon lèt te konn vann 50 santim. Yon galon lèt. Te gen anpil lèt, lèt bèf. Lèt 50 santim. Tout bagay se te santim, 50 kòb, 25 kòb, tout bagay se konsa. Se vre. Li te vin viv avèk nou jiskaske papa m mouri, men papa m gen 48 an la depi l mouri. Epi nou pa janm separe de li. Li toujou avèk nou. Menm lè mwen menm vwayaje, m ale lòt bò, li toujou ap tann kilè pou m vini. Kilè m ap vini? Kilè m ap vini? E Richard pa la, li konnen kilè Richard, konbyen tan Richard gen deyò. Mande konbyen tan Richard gen deyò. Ou gon pitit gason k rele. Kote rele Kakas. Siklòn pran m Kakas. Siklòn van. Bwa tonbe, mwen sèl ki nan wout la. Bourik mwen tonbe, chaje tabak. M ale, mwen leve yon bò makout m mete. M vin mare yon bò, m leve m desann, m al dòmi Kakas. Lè m rive pi devan, bwa tonbe, m pa wè kote. M ale m desele bourik la, m mete chay la lòt bò. Bon, epi konsa m pran de pye devan, mete devan bwa. M pase, m leve bout bouda mwen. Pou kont ou, wi? Pou kont ou? Pou kont mwen. Epi apre, epi yon chèf loto ki vin di, oh, madanm, ou fè tout bagay sa. Se pa mwen ki fè l non, Bondye fè l. Chèf loto. Epi kan li pral dòmi kay chèf loto a. Depi ak madanm ni. Ou gon pitit ki rele Richard? Ou gon pitit ki rele Richard? Li vwayaje, pa vre? Richard. Kote l? Kote l ye? Kote Richard? Li lòt bò. Konbyen tan l gen lòt bò la pou kounya? A li genyen. Konbyen tan Richard gen lòt bò? Konbyen ane l gen lòt bò? E 3 zan. Konbyen? 3 zan. Non, lè w konnen. E pa 3 zan. Non, èske e pa, li gen dwa, depi avan l kite Ayiti, anfèt, m pa konnen si l gen 3 zan. 9 an. Li gen 9 an. Ah, Richard gen 9 an. An 2017 li te ale, 2017. E lè m fè operasyon je a tou. Nan menm 2017 ou te fè? Depi m fin fè operasyon je a, je a fèmen. E mete m atè. Je a, lè w fin fè operasyon an? Ok. M fè operasyon sa a, m pa ka fè sa, m pa ka fè. Men ou toujou wè nan zye a? M fè operasyon sa a, m pa ka, mwen sa a fè m mal, m pa fè sa a. Ok. Fè gòch la. Ok, men ou wè nan tou lè de oubyen nan sa ou te fè operasyon an? M pa wè ditou, m pa wè non. Mwen tout bagay blanch. Ok. Mwen gen mete linèt la m pa wè. Ok. Men depi pitit ou vin kote w, ou tande vwa l, ki fè w plis ou mwen konn Ou konn vwa tout pitit ou yo? Ou konn vwa tout pitit ou yo? M konn tout vwa. Men ou toujou rete bèl, wi. Ou toujou bèl, wi. Konbyen vwa m genyen? Ou toujou bèl. Oh, Bondye. Pitit yo okipe m. Pitit yo pran swen. Oh, se vre. Te mèt gen sa, m mouri lontan. Se vre, se vre. Se vre. Pitit yo okipe m, m pa regrèt. M pa regrèt. Ay papa m. Ay papa m. Ay papa m. Li renmen w anpil, li renmen w. Trè byen. Ebyen, mesye Malèt, kite yon dènye mo nou. Ok, jan m te di la, se yon plezi pou nou menm paske Zangle Imaj te fè deplasman, yo kapab vin fè repòtaj sa avèk nou, epi se yon ankourajman pou nou menm tou pou nou fè plis pou manman nou. Trè byen. Donk, jiskaske Bondye li menm li akonpli volonte li. E nou ta renmen tou pou nou ta benefisye menm dire de tan sa a avèk li, ou konprann? Se vre, se vre. De kwa pou nou kapab, menm lè pou nou, nou gen rapò pou nou pote ale, tout kote Bondye rele nou an, ta gen plis tan, plis avantaj tou pou nou kapab rakonte vi nou sou tè a. Trè byen. Donk, Zangle Imaj, mwen di nou mèsi anpil, anpil, epi swete nou bon travay, n ap toujou kontinye. Mèsi bokou. Wi. E m panse ke Zangle Imaj ap la pou akonpanye manman w depi apati de jodi jiskaske li pa la sou tè a ankò. Ok, nous l'aurions souhaité. Wi. Mèsi. Alors, je dis nous, je parle au nom de la famille. Dakò, pa de pwoblèm. Antouka, mèsi tout moun ki te la, ki t ap gade videyo sa. M swete ou pataje l. E ou menm tou, si ke ou ta konnen gen yon moun ki gen prè de 100 tan ki ap viv, fè nou konnen. Epi nou menm, n ap fè yon ti pale avèk li.